Message à la nation. Youn di lòt. Revandikasyon. Konprann? Gon konplo k ap fèt. Gon konplo k ap fèt. M wè bagay la. Medam yo ap fè konplo anwo anba. Ou konprann sa m di nou an? Y ap fè konplo pou yo kase kou gason deyò a. Men, sèt fwa si, ane sa a, sa p ap pase. Joslin, Majorie, Natacha, Katiana, ane sa a, sa p ap pase. Ou konprann? N ap bay tout manti deyò a. Fèt nou 13 fevriye. Nou bezwen kòb pou n al nan bal. E pa vre? N ap fè kaka deyò a. N ap fè kaka. Enben, ane a sa p ap pase. Revandikasyon pou tout nèg ki te viktim ane pase. Oke? Revandikasyon. Paske sa m te pran ane pase a, frè m nan p ap pran ladan l. Oke? N ap fè kaka. N ap bay manti. E pa vre? N ap di nou fèt 13 fevriye. Pou 14 pou n ka fete. Nou konnen m pa t ap konnen? M konnen enben, oke? Mwen di nou sa. M ap ret tann nou pou 14. Oke? Depi se gason, nou konnen byen. Tout nèg. Ann revandike. Bon, si peyi a te ka relòk ankò, l t ap bon. Ay ka m t ap lòk tou. Tout biwo transfè t ap lòk. M t ap wè ka nou. N ap fè kaka. Enben ane a m nan mounda nou tande.